gentan monte wi. Pòt avyon ouvè deja. Kote, kote, kote. Kite mwen menm, yo ta fè tout la sosyete konnen. Ebyen y ap lage l kanmenm. W ap jwenn moun ki lage l. Ap jwenn yon moun kanmenm. Kòman nou ye la fanmi? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Anben, jan nou ka wè videyo a kòmanse a la, se talè a la m gon patnè m k ap travay nan èpòt la ki voye 4 videyo sa yo pou mwen. M fè l fon sèl m kapab pote videyo a pou nou. Kisa l ye? Enben, fèk talè a la, kòm li gentan 4 è, li te ka anviwon midi inè yo, Diyi vin dèyè Yonyon. Yonyon ki se frè e ki se kouzen 400 Mawozo, Diyi vin dèyè misye, y al avèk misye la, yo pral jije misye. Bon, m pa konn si y ap fè l pale, m pa konn si l ap bay kèk non. Anben, se videyo sa m pote pou nou, m di, en, ban m kouri pote videyo sa pou nou pou m pa anreta. Paske se yon patnè m k ap travay anndan èpòt la. Nou ka wè foto ap sikile, men videyo sa yo, li poko gaye. Yon patnè m k ap travay nan èpòt la ki frape m videyo sa yo. Foto yo, wi, nou wè foto yo sou paj lòt moun, sou paj lapolis, oke. Men videyo a, en, en. 4 ti videyo sa, moun nan frape m nan se anndan èpòt la l ap travay. E patnè m li ye. Li gentan sou men, li gentan konn kiyès k ap pale nan videyo a. A men, jan nou konnen an, Tonton Diyi vin dèyè Yonyon. Bon non Yonyon se Germine Joly. Misye konn non masisi, yon non fanm wi. Germine Joly. Non ti masisi wi. A men, oke, ann avanse. A men, Diyi vin dèyè Tonton Yonyon, y ale avèk li la. E yo pral jije misye, m pa konn si misye pral pale, si l ap bay kèlke non. Enben, se konsa sitiyasyon an ye. Kòm Lanmò te di konsa, patnè ki rele Lanmò 100 jou a te di konsa, e si Ariel tiye Yonyon, l ap tiye 4 milyon ayisyen, l ap redui peyi a an sann. M ta renmen 400 mawozo al dèyè Yonyon nan èpòt la, oubyen pou l al dèyè l Washington. Enben, Lanmò 100 jou, yo vin dèyè Yonyon, tande frè. Yonyon pa Ayiti ankò, y al a towo a, y al avèk Yonyon Etazini. Diyi vin dèyè towo a, y al avèk li, oke, Lanmò 100 jou. Olye w tiye 4 milyon ayisyen, m ta renmen w al Etazini w al tiye 4 milyon ameriken pito. M ta renmen w al Etazini w al fè dega Etazini pito, tande Yonyon, e Lanmò 100 jou. Al fè ratibwaze Etazini, tande. Alò, towo a pa Ayiti ankò. Yo vin dèyè misye, y al avèk misye, epi lapè. Ti mesye, peyi ap gen lapè, ti mesye. Nou mèt kwè m peyi ap gen lapè. Pa kraze kò nou. Ayiti nan dènye ane soufrans li. Ayiti nan dènye ane soufrans li avèk sistèm gang, sistèm chimè sa. Nan dènye, nou, mesye, wè mesye, nou nan dènye ane nou. M pa kwè 2023 ap pran nou avèk Ayiti nan eta l ye a. Pa gen nou youn k ap wè 2023. Pi fò nan nou ap mouri. Fòk Ayiti libere. Ayiti nan dènye ane soufrans avèk kesyon chimè, bandi, chèf baz, chèf zòn, o wi zòn sa e pou mwen. Dènye ane soufrans Ayiti. N ap mouri e bòs nou yo ap mouri. E gen anpil nan bòs nou yo k ap ba nou zam, k ap fè nou fè dega. N ap mouri oubyen y ap pran prizon. Fòk Ayiti libere. Pa gen anyen ki cho k pa frèt. Pa gen anyen ki cho k pa frèt. E non sèlman bòs yo ap mouri, e bòs yo gen pou yo soufri tou. Depi se bòs k ap ba nou zam, ba nou bal, k ap fè nou fè peyi a abi nan eta sa, n ap mouri mò djòl santi, mò sida, mò kansè, mò stwok. N ap mouri grenn pa grenn. E si n pa mouri, menm pitit nou ap peye sa n ap fè peyi a. Menm pitit nou ap mouri lèd, ap mouri nan dwòg nan Etazini, ap mouri nan vòlè nan Etazini, ap mouri nan move zafè nan Etazini. Pa gen anyen w fè, si w pa peye l, pitit ou ap peye l. Pa gen anyen w fè yon moun ki inosan, oubyen pa gen yon peyi ki inosan, pou pa peye l, pou pitit ou pa peye l, pou jenerasyon w pa peye l. Klè mesye. N ap pran pòz konsyans nou mouri. N ap pran pòz nou pa reflechi, ni politisyen, ni bòs nou, n ap pran pòz nou pa reflechi. Nou gen yon seri de bòs ki pran pòz e sèvo yo fini. Sa k rele konsyans lan yo pa genyen l. Manti mesye. Nou gen pou n soufri, n ap mouri mò sida, mò stwok, mò kansè, mò paralezi. Kwè m si nou vle. Pa gen anyen k cho k pa frèt. Antouka, m te gen sa pou nou kòm enfòmasyon, m pote l pou nou. E se konsa, sa se towo yo rele Yonyon an pral avèk li. Bon non l se Germine Joly. G-E-R-M-I-N-E, Joly, J-O-L-Y. Se konsa l rele, Germine Joly. Li gon ti non ti masisi. Li gon ti non ansyen ti masisi sou tan makout yo. An bon, ok, m kite nou la, pa bliye pataje, abòne, like videyo a, mèsi. Ban m kite n gad videyo a kounya la ankò. Gentan monte wi. Pòt avyon ouvè deja. mwen menm, yo ta fè tout lasosyete konnen. Ebyen, y ap lage l kanmenm. Ou ap jwenn moun ki lage l. Ap jwenn yon moun kanmenm. Pale m non.